Ti machann yo kous kouri. M ap salye tout moun ki fè deplasman pou kous ti machann nan, tout Ayisyen, tout Ayisyèn, ke nou ann Ayiti, ke nou nan dyaspora. M ap di nou, kenbe la, pa lage, paske gen espwa toujou. M vini jodi a pou m pataje yon repa anviwònmantal avèk nou. Men, avan mwen kòmanse, m ap mande nou yon sèvis. Ann nou obsève yon ti tan de silans. Ann nou imajine pandan kèlke segonn yon Ayiti ki bèl, ki pwòp, kote ke tout plèn yo vè, tout mòn yo rebwaze, tout peyi a bèl. Ann nou imajine yon Ayiti kote ke tout Ayisyen, san distenksyon, kapab viv alèz, kote ke nenpòt moun kapab vini, vin envesti ann Ayiti san pwoblèm. Ann nou imajine konbyen bonè, konbyen richès, konbyen opòtinite ke sa kapab pote pou nou. M ap kite nou. Fritay, on bon taso, s on bon legim avèk sirik, s on bon diri avèk. Nou gen boukanye tou, respè pou yo. Apre salon pèp la, wi, se la m toujou bwè menm, bon prestij. M ap salye 3 MP tou, afè pa m. Boulòt Kado, m salye w. PNH, Politou, bon travay mesye. Louvri pou kou sa ye. A, mesye, m pa sou mennaj kounye a. Mennaj mwen. Madanm mwen jalou anpil, trè jalouz. Nou derape! Jan nou lage, jan nou lage, jan nou lage, jan nou lage, Ayiti se yon peyi ki bèl tankou lakansyèl nan syèl. Pou nou jouir de la splendeur naturelle de bèl peyi nou an, fòk nou kapab kenbe li pwòp. Sepandan, li klè ke yonn nan pwen fèb nou ann Ayiti, se yon mank de konpreyansyon nan zafè jesyon dechè. Yonn nan mwayen efikas pou ede nou lanse yon sistèm de jesyon de dechè ekitab, se yon pedagoji apwopriye pou ede timoun yo rantre danble nan zafè tretman de dechè ann Ayiti. Dayè, yonn nan konfizyon ki pouse nou plis nan inyorans, se diferans nou pa rive fè ant fatra e dechè. E sa lakoz nou vin pa gen vizyon pou nou valorize dechè nou yo nan peyi a.